L'assassinat du président Jovenel Moïse, kòm mwen di isi a nan Maten Deba, kèlkeswa jan w vire l la, Jovenel Moïse t ap mouri kanmenm. E Ariel Henry, premye minis, jodi a, fò n al chèche les intentions cachées de ce premye minis ki rele Doktè Ariel Henry. Paske Ariel Henry ki la, se pa yon ti gason piti k la. Nou sonje m te di n ke nan kesyon medsen, lè yon medsen ki nan politik nan peyi Dayiti, fò n pa wè l avèk menm zye avèk yon agwonòm ki nan politik nan peyi Dayiti. E gon kesyon m ap poze maten an. Gon bri k kouri sou Joseph Felix Badio. Jiska prezan pa gen moun ki ka di ke Badio mouri, ke yo ka fè pwouve l. Men jodi a tou, si gen ankèt k ap mennen vre, si gen moun k ap fè rechèch, fò y al gade si Badio pa Etazini Damerik. Si gen moun k ap fè rechèch, Joseph Felix Badio, si aktyèlman la li pa Etazini Damerik. Si yo pa touye l tou. Ankò FBI t ap fè ankèt. Ankò, bon, FBI pa nan ankèt lan? Tande mon frè. Ki bò FBI lan ye? Nan ki peyi FBI lan ye? Poko vin avèk tèz de touye a. Wè bagay sa a se yon kesyon divèsyon. Kite l la. Men kesyon jodi a. Si gen rechèch k ap fèt, si gen ankèt k ap fèt, fò y al chèche tou pou yo wè si Joseph Felix Badio pa Etazini Damerik jodi a nan pandan n ap pale a la. Nan ki peyi FBI ye? Madanm, mesye. Paske si ankèt, tande, n ap fè ankèt, nou di ankèt, e nan ankèt lan gen yon branch e ayisyèn k ap fè ankèt, DCPJ fè, lajistis ayisyèn, gen la Kolonbi k ap fè ankèt, gen FBI ki te sou tèren an, ki rantre, k ale sou sèn de krim nan, ki pran dè endis, ki relve tout bagay, k ap fè ankèt tou. Ebyen sa vle di. José, José, on ti, on segonn. Ok. Ou di FBI te sou teren an. Ah, bon, gen dwa te a, gen dwa mal tonbe. Èske l pa toujou sou teren an? Ok. Madanm, mesye, kiyès ki Badio, Félix Badio? Operasyon Fizibwa, pou yo t arete Fizibwa nan dwòg, se Badio ki te mennen sa pèsonèlman, wi. Pou di ye, wi. Sa w di m la a? Louko Leti k ap pale nan radyo nan peyi a la, wi. Operasyon Fizibwa, pou t arete Fizibwa nan peyi a, nan kesyon dwòg. E te Badio pèsonèlman ki mennen operasyon, wi. Enfòmasyon! Wè vwa m pa bon, m pa ban nou di, demen m ret lakay mwen. Isi, Maten Deba. M ap ret lakay mwen. M gon zanmi m bè maten ta tout. Ki se zanmi Badio. Misye al anbasad a madanm ni, yo bay madanm nan refi José Lexidor. Badio di l pa gen bagay sa pyès, ban m paspò a. Misye remèt Joseph Felix Badio paspò a, nan 3 jou, Felix Badio remèt misye paspò a avèk yon viza ladan l, 5 an. Isi, Maten Deba. Madanm, mesye, nou konn dyab Badio a? Pa gen yon moun nan peyi a ki pa konn Badio non. Nou ka petèt nou menm la, pami nan nou menm petèt nan Maten Deba, li pa konn pale avè nou. Men gen anpil jounalis sa l pale avè yo wi. Gen jounalis sa Badio se parenn maryaj yo wi. Hein? Tèt ou klòch. Gade misye. Parenn maryaj. E li k t ap sèvi jounalis yo. Gen de jounalis la se Badio ki te pa ki parenn maryaj yo, parenn pitit yo. Avan madanm Kòk ta pral pran pouvwa a. Tande mon frè. Badio, ekoute mon frè. Se youn nan gwo ayisyen nou genyen. Sezi wi. Tande mon frè, Bernathen. Blan ka petèt itilize l mal. Men an tèm de fòmasyon e de brenn, nèg ki gen brenn. E blan nan kwè nan sa anpil. Tande mon frè. Blan kwè nan sa anpil. Joseph Felix Badio mon frè. Son kadè nèg la ye. Sèvo. Tande mon frè. Kòm si m te ka di n, lè y ap pale de Badio, Badio gen de moun ki panse se kèk ti militan, son militan bagay konsa. Gwo entèlektyèl. Badio son gwo bagay nèg la ye wi, gwo bagay. An matyè dentelijans. Non men, si w tande l te, si w tande pasaj li ULCC. Si w tande pasaj li kòm si. An matyè dentelijans, Dominiken wetire chapo devan Badio. Jodi a, madanm, mesye, si gen ankèt k ap mennen, si gen rechèch k ap fèt, fò n al gade pou n wè èske Joseph Felix Badio pa Etazini Damerik. Ah, li pa t gentan, li pa te mèt Ana kòb la. Konbyen kòb li te pran pou Ana? Konbyen kòb li te? Son monnen, non, 300 000 goud? Men konbyen ti kòb sa? Ana kriye, yo di, Men ti kòb sa fè Ana mal anpil. Ana kriye anpil, wi. Ana kriye, wi. Nou se pou ou di, madanm, mesye, jodi an, pozisyon Core Group e BINUH an, a kisa w t ap atann ou? E Doktè Ariel Henry, li se premye minis, mwen m p ap ba nou manti. Mwen bay Doktè Ariel Henry yon kout klòch maten an. Ou ka di sa w vle. Jiska jodi a, Ariel Henry montre ke l se yon nèg ki gen grenn nan mouda l fas a nèg isi. Rabouraj la n t ap pale a, ou bliye sa n te di a? Sou kesyon rabouraj la. Nou pa di ke misye pral raboure. Ok. Swa l met grenn nan mouda l, li raboure, Mwen m p ap ba w manti. oubyen l down. Pè maten mwen menm, m renmen nèg sa yo. Mis apa lòt konsiderasyon. Wè, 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 wè. Ok? Men m renmen nèg sa yo. Misye ap raboure nèg yo. Ou wè sa l fè? Ok. Aprè kou a. Aprè seyans rate. Mwen se gade m ap gade match sa. De prestasyon E poko fini. Kiyès? Non, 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 non. Non, se pyon k ap deplase. Li poko prèt ap fini. Doktè Ariel Henry jodi a montre li se youn nan nèg nan peyi a ki gen grenn nan mouda l. Louko. E l se yon vrè chèf. Ou bliye Paske mwen menm m p ap ba nou manti, m pa t janm panse ke l ta pral rive revoke ni minis jistis la, ni Renald ni Renald Luberice, ni komisè. Mwen menm m panse ke nan vitès m te wè nèg yo prale la, nan demen maten, yo t ap arete Ariel Henry. Afè nan politik mon frè, lè w menase nèg la, ou pa pran l, l ap pran w kanmenm. E se sa k te rive Jovenel Moïse. Repete mo la. Pa pou repete mo. Bay tèt ou klòch ankò. Rapò de fòs. Wi, rapò de fòs. An politik se le rapò de fòs, madam, mesye. Le rapò de fòs. E Louko Désir, jiska yè madi, yè mèkredi, jiska madi a 3 zè de lapremidi, mesye yo gen le dessus sou Ariel Henry. Gade mon frè. Jiska, gade mon frè. E paske, ekoute, e paske ekip Jovenel Moïse la, gon grenn nèg yo manke. Madanm, mesye, rete la, swiv maten deba. Pran san, swiv bay. Pran san moun tande maten deba jodi. Vwa m pa bon, nou pa p ret anpil nan mikwofòn. Lè m p ap la demen paske fò m repoze m nèt pandan wikenn nan. Pou lendi maten m ka tou nèf paske nèg sa yo p ap la yo menm lòt semèn. Ok? E paske nèg Jovenel Moïse yo. Wi. E bon, mwen tale, men Badio, de Badio t ap pale la. Di, misye se yon nèg ki te gen rantre sòti kay Jovenel Moïse. Gade mon frè. Se yon nèg, non, kòmsi ki te konn nan zafè eleksyon, kesyon brenn ou t ap pale a. Zanmi Jovenel, wi. Kesyon brenn ou t ap pale a. Wi. Se yon nèg kòmsi ki te konn nan zafè eleksyon, sitou nan lè inite te sou pouvwa a. Ekoute, son sèvo. Son master brain. Sèvo, misye se yon sèvo li ye. Ok? Joseph Félix Badio, kwè mwen di se youn nan moun enpòtan peyi a genyen. Pi fò nèg yo konnen misye. Malerezman jodi a ki enplike nan kesyon asasina. Ou la? Pi fò nèg yo konnen misye. Politik ka petèt manje misye, itilize misye mal. Men se youn nan master brain peyi a te gen, peyi a genyen an matyè dentelijans. Pi fò nèg yo konnen misye. Kite m ba nou enfòmasyon pou maten la tout. Gon koutye la nan Petyonvil la ki pral pran kòd wi. Koutye? Yon koutye? Nan kad kisa? Koutye. Nèg plas Bwaye yo! Koutye plas Bwaye yo! An fè tout koutye la lage yo nan deyò a. Plas Senpyè pa gen tou? A plas Bwaye. Tout koutye la ka kòmanse jete yo wi. Kounye a w ap pale de. A m pa konnen. Non men, si w di koutye plas Bwaye. Tout se nèg pa m nèt. Ou ka, men ou ka wè tout la jete yo. Prese pou yo, prese pou yo. Koutye ki t al mennen Badio jwenn kay. Kisa? E a poko jwenn pwoblèm. Ok. Koutye sa pèmèt la tout gen kòb la nan men l depi 7 mwa. Pou jwenn yon kay jisteman nan fas kay Jovenel Moïse la. Koulangyèt! Depi 7 mwa kòb la nan men l la, fò l jwenn kay la. Kòb la nan men l. Kòb la nan men l. Kòm se pou yon nèg, yon nèg. Depi 7 mwa w di. 7 mwa, 7 mwa. Alò, alò, bagay sa te gen plis tout tan sa ap planifye. Michel, 1 an y ap planifye asasina Jovenel Moïse la, mon frè. Michel Martelly rayi chen andidan l blan, kòmsi yon nèg pral planifye asasina Michel Martelly konsa, m mete yon nèg an defi. Depi 7 mwa, l ap chèche yon kay nan zòn Jovenel la menm pou Badio. Men l pa fè krim. Li pa fè anyen non. Se djòb li. Non men arete l la pou kisa? Pa gen anyen. Pa pral arete l men kòmsi li pral mande reponn bagay konsa. Se djòb li l ap fè. Tout moun Dayè nan kòb la, nan kòb e pwofesyon l. Nan kòb la yo pa di oubyen nan kontra a, oubyen m pa konnen, nan di a yo di. Yo pa poze l kesyon, ki moun ki te bay kòb la, kòman bagay la te ye, bagay konsa. Yo pa vle di l enplike, non. Yo pa arete, pa arete. Yo pa reponn ti kesyon jij la, ou konprann? Nèg la, nèg la ede sa l viv. Kòman fè kòb la nan men w depi 7 mwa, sa w fè, E pa sou figi moun li chache kay pou yo. Kèlkeswa moun ki di l chache kay, l ap chache kay. Wi, byensi, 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 byensi. Alò, sa ki ap poze misye kesyon, paske poukisa moun ki bezwen kay la, mande pou jwenn yon kay tou prè, anfas, sou kote kay prezidan Jovenel Moïse. Kòrèk. Non, alò, yo pa pral di l anfas Jovenel. Non, y ap di nan zòn sa a. Y ap di mwen, pa egzanp, wi, imajine w. Tou prè, tou prè. Bò Jovenel la. Tou prè prezidan. Bò Jovenel la. Nèg la gen dwa di, nèg la gen dwa di, tèt li tou, se pou relasyon. Gen nèg ki anvi rete nan zòn bò prezidan. Ou konprann? Yon koutye, bon, mwen menm, ou di m sa, m ap chache pou ou. Depi m jwenn, m ap ba ou kay. Ok, ban m ba nou ti enfòmasyon pou m konnen. Madanm, mesye, m ap tande bon tèt chaje. Fò m di nou tou, yon prezidan pa ret nenpòt zòn. Ki te abite nan kay la. Hein? Zòn yon prezidan ap rete gon jan pou l ye. Wi, an atandan, zòn fanm ki te vini rete la, wi. Li t ap fè krèy an atandan. Bagay konsa.